Kisa w ye? Se bourik ou ye. Moun sa yo ou wè k ap aplodi a la, se pa ou yo aplodi. Men se mwen k sou do w. Se mwen k sou. E le jou Jezi Kris pa sou do n, pa gen pèsonn k ap aplodi n ankò. Tout n'est que grâce. Ou pale byen, ou bwòdè, ou se sesi, ou se lòt bò, prezidan pa bòpè w, wa pa kouzen w, men se gras bon, gras Bondye. Pyè, Pyè, sispann gade je Jezi. E lè l sispann gade Jezi, li plonje. E se lè l plonje, li pral aprann pou l kapab, pou l rele sekou. Amen, amen. Se lè l plonje, li pral rele sekou, paske li wè l ap nwa, l ap nwaye. Pafwa nou pa konn naje. Amen, amen. Pafwa nou pa konn naje. Pafwa, tande, nou. Ey, mèt, men m ap nwaye. Wè, nan pwoblèm ou ye a, li pa ka nwaye w. Amen, amen. Nan pwoblèm ou ye a, li pa ka nwaye w. Toutotan zye w fikse sou Jezi. Fè l konfyans. Li pa ka nwaye w. E pou se pase, tande, menm maladi ki te touye manman w nan, li p ap ka touye w menm. Paske Kris nan lavi w. Tande, otè a chante, li di, a Kris nan bak mwen, mwen pa pè tanpèt la, m pa pè tanpèt la, m pa pè tanpèt la. A Kris nan bak mwen, mwen pa pè tanpèt la. Lè n ap vwayaje lòt bò, vwayaje lòt bò, vwayaje lòt bò. Vwayaje lòt. A Kris nan bak mwen. A Kris nan bak mwen, mwen pa pè tanpèt la, m pa pè tanpèt la, m pa pè tanpèt la. A Kris nan bak mwen, mwen pa pè tanpèt la. Lè m ap vwa. Kris se meyè kapitèn. Donk, lè pastè chwazi tèm nan, m ap rete anndan pwomès la, eseye konprann sa. Se pa kenpòt pawòl li ye. Se pa yon mo konsa konsa. Li gen gras ladan l pou moun ki konprann. Paske gen moun k ap grenda, ki pa konprann sa sa sinifi. M ap rete anndan pwomès la. Bon, ban m di w yon bagay ki klè. Se menm jan, pa egzanp, si w avèk yon bisiklèt. Ou a bisiklèt, pa vre? Ou a bisiklèt. W ap pedale, men se a bisiklèt. Ou deyò. Ou vilnerab. Si l ap fè lapli, w ap mouye. Men être en voiture, se anndan. Men lè w di w ap rete anndan pwomès la, se anndan Kris ke w kache. Se anndan Kris ke w kache. Se anndan Kris ke w kache. Ou pa deyò. Ou pa deyò. Si mechan vle jwenn ou, fò l kapab penetre je. Si mechan vle jwenn ou, fò l jwenn Jezi Kris anvan. Si Kris avèk mwen, kiyès ki kapab kont mwen? Donk, ou mèt mache nan mitan difikilte yo, men avèk zye w fikse sou Jezi. Nan mitan kalamite, avèk zye w fikse sou Jezi. Menm lè ke w poko jwenn travay, pa pran move desizyon, men rete avèk zye w fikse sou Jezi. Ou renmen avèk jenn gason an, li poko envite w maryaj, rete avèk zye w fikse sou Jezi. Pa di w pral fè l ansent ou. Pou maryaj la avanse, pa fè bagay konsa. Pa fè fo mouvman sa. Paske si se li menm Bondye chwazi pou ou, m pa konnen si m ap pale avèk yon moun. M pa konnen si m ap pale avèk yon moun. M pa konnen si m ap pale avèk yon moun. Men si se sa Bondye vle, l ap fèt kan? Men nou dwe rete anndan pwomès Bondye. Nou dwe fè Bondye konfyans. Nou dwe fè Bondye konfyans. Paske ou pral wè, e ke akoz de aksyon sa, e ke Pyè koze, ou al tande ke Jezi Kris pral di l, poukisa ou pa gen lafwa konsa? Homme peu de foi. Pa kite Senyè a rele w homme peu de foi. Paske l ap chèche moun ki konte sou li. Moun ki konte sou li nan mitan difikilte. Ki ka chante ak Kris nan bak mwen, m pa pè tanpèt la. E moun sa yo, se moun ki fè eksperyans avèk Bondye, e anpil nan nou menm la, nou fè eksperyans avèk Bondye pou nou ta konfyan, menm lè ke nou nan difikilte, men pou nou asire ke Bondye la. Men anpil nan nou, se nou menm pafwa ki vann Bondye. Nou vann li. Nou vann li pou sa k p ap regle anyen. Nou vann li pou yon vye travay. Nou vann li pou yon vye travay. Nou vann li, tande, nou vann li pou ti kras manje. Amèn, amèn, amèn. M di nou vann li pa vre pou ti kras manje. M sonje yon fwa, gen yon sèvitè ki kanpe, li al di yon lòt konsa, pastè di m konsa, ou gen de mennaj. Tande byen. Sèvitè ale kot yon moun legliz la, li di moun legliz la konsa, pastè di m konsa, ou gen de mennaj sèvitè. E lè bagay la rive nan zòrèy mwen, mwen rele sèvitè a, mwen di, bon, fòk nou diskite bagay la, epi m envite l nan yon reyinyon, epi lè l nan reyinyon an, epi pandan bagay la ap diskite, lè bagay la, lè l wè pye l mare, epi sèvitè a met ajenou atè anndan legliz la, li di, ah, Bondye wè grangou o. Kidonk, lè sèvitè a t ap bay pawòl la, se grangou l grangou, l al kay moun nan, li bezwen moso manje, li bezwen pran senpati moun nan, li ba l yon mansonj. Moso manje. Fò w pa bay manti sou yon moun. Konbyen moun ki pèdi gras Bondye pou moso manje? E si w rete nan pwomès la, gen bagay ke w pa kapab fè. Menm lè difikilte. Tande, ban m di w yon bagay, pafwa si w dwe kriye, kriye nan prezans Bondye. Amèn, amèn. Pafwa si w dwe kriye, kriye nan prezans Bondye. Si w tande, si w an difikilte, ou pa wè pòt de sòti, si w dwe kriye, kriye nan prezans Bondye, men pa kriye nan pye lòm. Ou kapab pa ka manje, men pa desann tèt ou, pa desann vizaj ou. Paske petèt yon moun ka ede w jodi, epi demen li mete w nan lari. Men moun ki kwè nan pwomès Bondye, menm lè ke l grangou, li kontinye adore bon, adore Bondye. Menm lè ke l pa ka peye kay, li kontinye adore bon, adore Bondye. Menm lè ke l pa wè devan, l pa wè dèyè, men l kontinye kwè nan bon, nan Bondye. E se sa Bondye ap chèche. Se sa l ap chèche. L ap chèche de konbatan. L ap chèche de konbatan. Paske gran konba yo, Bondye pa bay yo avèk ti sòlda. Ay. Gwo konba yo, li pa bay yo avèk ti sòlda, li bay yo avèk gwo sòlda, sòlda vanyan, sòlda ki gen rezistans, sòlda ki konn lapriyè, sòlda k ap adore, sòlda k ap preche, sòlda ki konekte avèk Bondye. E sa fè ke ou menm sispann di, gade sè entèl pa nan difikilte, frè entèl pa nan pwoblèm, epi mwen menm tout pwoblèm vin jwenn mwen. Pwoblèm yo gen rezon, se ou yo vin jwenn. Se ou ki gen kapasite pou sipòte. Paske Bondye ba w andirans deja. Paske ou konprann Bondye. Paske gen moun, si bagay sa yo vin sou chemen yo, y ap kite legliz la. Y ap abandone lafwa. Men ou menm, se sou chemen w yo vini, paske Senyè a, li konnen kiyès ou ye, li fè w konfyans. Amèn. Li asire ke pwoblèm sa a p ap met do w atè. Donk, aswè a, gon bagay ke m bezwen w konprann. Ann rete nan pwomès la, tande. Ann rete nan pwomès la. Paske pawòl sa a, li pa vini pou fè w dòmi, men l vini pou l ogmante lafwa w, pou l ogmante asirans ou nan Bondye. Menm lè ke pwoblèm yo vini, Bondye la. Li la. Li p ap abandone w. Li p ap kite w poukont ou. Li konnen w pa ka fè wout la. Paske wout sa a gen twòp danje. E pliske l gen twòp danje, Senyè a konnen n pa ka fè l poukont nou. E youn nan bagay ou mèt asire li la. Ou pa wè l, men li la. Mwen di w, ou pa wè l non, men li la. E avèk sa m pral fini, avèk sa m pral fini. Yo eksplike n e ke gen yon mesye, pandan ke l ap sèvi, l ap sèvi mèt la, l ap mache, ou wè sa m di w la, pandan ke l ap mache, li wè mèt la k ap mache avèk li, paske kote ke l mete pye l yo, li wè mak pye l e mak pye mèt la. Sa ba l asirans, mèt la, mèt la la. Anpil nan nou, nou bezwen wè mèt la, la. Sa n vle wè, mèt la, la. Bèl bagay. Ou nan pwoblèm, epi mèt la aji rapid, ou wè mèt la aji. Epi ou pral kanpe legliz. Mes frères et sœurs, m pral temwanye, an nou di, béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel. Men, pandan ke l ap kontanple pye mèt la, li kontanple, tande, li wè de pye mèt la k ap mache, e li wè mak de pye l tou. Kè l kontan. Men a yon moman, lè l gade dèyè, li wè sèlman de pye l, pa wè lòt de a. E l kòmanse plenyen. Li di, se yon moun, wi, ki renmen di, se yon manman, wi. Ou ap pale avèk li, li fè, li devanse nou, sa fè yon bon ti tan. Devanse nou. Epi, li di, ou te di m ou avèk mwen. Men kounye a wout la pi difisil la. E lè m gade m wè se mwen sèlman k ap mache. Ou te di m ou avèk mwen, pa vre? Men, wa di pandan wout la pi difisil la, m pa wè pye w non. Misye kòmanse plen. Li di, ah, tèt chaje. Epi mwen menm ki te fin kwè, wi. Epi kote misye ap pale, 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 pale. Epi l santi yon men ki touche l. Men an di, pitit mwen, pye w wè a se pa pye pa w. Se pye pa m. Paske pandan w ap pale a, se sou do m ou ye. Gen bagay, gen moman ke w ap viv. Moman yo difisil, se vre. Ou konprann ke se ou k ap sipòte tout, men se Jezi Kris ki sipòte tout pou ou. Paske se sou do l nou ye. Paske gen nan nou menm, si Kris pa t kenbe n, lè konsa n te fini. Men, plis ke nou konfye nan pwomès Bondye, nou ret anndan pwomès la, li pote n sou do n lè bagay yo pi difisil. Donk, frè m, sè m, se sou do Kris nou ye, tande. Ayisyen Sendomeng sou do Kris. Sa difisil pou nou isit. Sa difisil pou nou. Etazini, nou gen anpil frè n, sè n ki an difikilte, men yo sou do Kris. Paske ban m di w yon bagay, lè w pa gen pèsonn, ou ka konte sou Senyè a. Paske moun yo abandone yo, Jezi Kris ranmase yo. Lè w pa gen pèsonn, ou mèt fè l konfyans. M t ap pale avèk de pitit mwen nan jounen an, de pitit mwen nan lafwa. Youn se yon pitit fi, youn se yon pitit gason. Epi, t ap mande m priye pou mwen. Epi, menm kote a, m gentan konprann nan ki kontèks. Paske kèlkeswa moun ke w gen Etazini kounye a, depi l mande w priye pou li, ou gentan konprann sitiyasyon l parapò avèk estati ke l genyen nan peyi a, ou konprann? E de menm tou, m gen moun Santo Domingo ki mande m menm bagay la tou. Paske nou se yon pèp ki gen pwoblèm. Men yon sèl bagay, pèp ayisyen, mwen pwoklame, mwen deklare, li sou do Jezi. Se sou do l nou ye. Se sou do l nou ye. Donk, ne crains pas. Amen. Nou pa bezwen pè. Paske pa bliye sa. Chak jou, chak jou, gen yon ne crains pas. Chak jou. Gen youn pou jodi a, gen youn pou demen, ap gen youn pou apredemen, ap gen youn ankò, ap kontinye genyen, ap kontinye genyen. Men pandan ke pwoblèm ap vini, ap kontinye gen yon ne crains pas. Men n ap rete anndan pwomès la e n ap wè laglwa de Dye. Ke Bondye beni w.